Zanmi m, frè m, asepte Jezi, deyò a pa gen anyen ladan l. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, m ta swete ke ou met Jezi nan lavi w. Yo frè. Oh mesye m ap pale nan mesye m pale men. Respè frè, sa gen frè. Alò nòmalman, m vle prezante nou levanjil lan. Kòm m konnen ke deyò a pa gen anyen, e m pa konnen si n fè lapè avèk Gen frè, bòs ki nan menm nan deyò a m jwenn nou. E w asepte Jezi. Tande nèg la menm. Jezi ki te vin mouri, li resisite. Mesye, pandan n ap di sa, nan moman m grangou bagay. Depi m maten m ap soti mwen menm m pa jwenn. Se pati m ap pati nou nèk kanpe m la. Misye pa pran la pa la, m grangou. Mesye, kite m lage tande, nou mèt tete tande. Oh, oh, Non monchè mesye, si n ap pale tou pale pou m tande sa n ap di an oh. Fon ti kalme, fon ti kalme. Tande, tande, tande. Bagay la li trè senp. Ou wè nan legliz kote m mache an, gen ti avantaj ou ka jwenn. Oh, sa l ye menm? Tande, tande, tande. Ou wè si w konvèti nan asanble kote m mache an, y ap ba w yon ti sak diri, y ap ba w yon galon lwil, y ap ba w yon mamit pwa, epi y ap ba w 1000 goud. Gade yon bagay ou ka fè m pèdi menm. Talè, pou kapab jere tèt ou. Non fè bri. Nan legliz kote w mache a yi. Gen òf k ap vini toujou. Wi. Men talè, talè, talè. Sa k gen, sa k gen menm. Sa fè menm. Alò fò n poze avè m nèg la t ap pale an men je m non sèvitè. Oh oh. Ok.